bliye byenfè Bondye nan lavi mwen. Li fè anpil bagay ke mwen pa t espere. Youn nan pi gwo byenfè li yo ke mwen p ap janm bliye. Li pwomèt mwen e l pwouve mwen l ap avèk mwen nan santye lavi a. Se pa yon blag, ni se yon plezi, e pa pran sa pou yon jwèt, si nou wè mwen chante ti kè chan sa. Se jis pou mwen kapab temwanye grandè Bondye nan lavi m, paske mwen te sibi de yon aksidan, e mwen menm avèk yon bon zanmi m kote zanmi m nan li ta pral mouri su le chan, e gras a Dye jiska prezan mwen menm m ap siviv. Aksidan sa a, se yon aksidan ki te fè anpil eko nan zòn bò lakay mwen, nan zòn kote m soti an ki se Dopalè. E mwen te fè aksidan sa a jou ki te 14 jen 2015, se te yon jou dimanch. E ou menm ki pral gade videyo sa a, w a pral jwenn anpil imaj kòman sa te ye. Mwen twouve ke mwen engra anvè Bondye pou kalte mirak sa ke Bondye li menm li te fè nan lavi m nan. Ou menm ki kwè Bondye te kapab fè sa pou ou tou nan videyo sa a w ap gade an, e ba li yon like e kite yon kòmantè pou w kapab di kisa ki atire w nan videyo sa a e pataje l pou fè yon lòt moun wè l grandè Bondye nan lavi chak pitit li yo. Mwen fè aksidan sa a, mwen pa t mouri e mwen te ka fè aksidan an avan dimanch ki te 14 an, mwen te ka fè aksidan an 12 ki se te yon vandredi. Men gras avèk yon ex mennaj mwen e li te epanye m de aksidan depi pou 12, vandredi 12 mwen kapab di sa paske pou 12 te gen yon festival ki t ap fèt nan zòn tou pre lakay mwen ki se Kwafè e mwen te gen pou m te ale nan festival lan avèk zanmi m sa ki ta pral mouri ansanm avè m nan avèk anpil lòt zanmi tou. E ex mennaj mwen sa malgre tout sa ke nou venki nan lavi nou men sa m ap toujou genyen l paske lavi m gen yon istwa ki rete kòm yon sikatris sou kè m. Li di mwen non mwen pa prale nan festival lan fòk mwen ale nan vèy de nwi ansanm avè l. E mwen te tèlman renmen mennaj mwen sa a, mwen te ale nan vèy de nwi an ansanm avè l. Vèy de nwi an ki t ap fèt nan legliz Dedye de Sentete Dopalè. Nan vèy de nwi an, apre vèy de nwi an mwen te kouche, mwen wè nan dòmi kote Dopalè te inonde, van, tanpèt nan Dopalè. Mwen wè tout fèy tòl kay moun ki fèt an tòl yo se ap rache, vole. E mwen te wè kay manman m nan ki te gen yon pye kokoye nan lakou an, li te tonbe sou kay manman m nan. Epi mwen ta pral wè mwen menm, m te nan yon gran dlo, nan yon lamè mwen t ap naje, mwen naje, mwen naje, e jiskaske mwen te arive soti. E sa, gen anpil moun ki kapab temwen m, e k ap viv jiskaprezan, paske lè mwen te fini e leve nan vèy de nwi an, mwen t ap di e moun ki te dòmi menm kote yo avè m yo sa. Donk, mwen santi mwen engra anvè Bondye twòp paske pou kalte mirak sa ke Bondye te fè nan lavi m nan, mwen te sipoze ap ba li louwanj glwa chak jou. E aksidan sa a, jou dimanch lan, mwen te ka pa t fè l, paske se te yon jou dimanch kote mwen te dwe al legliz, kote manman m, papa m, sè m, yo tout te al legliz, mwen menm mwen pa t al legliz nan moman an, mwen te ale nan komin nan ki se Bèladè avèk bon zanmi m sa a pou mwen te kapab al planifye yon pwogram ke nou ta pral genyen pou nou te fè e kòm fèt platonal zòn nan, se li kòmanse 15 jen pou rive 24, e nou te gen yon pwogram ke nou menm nou t ap pwograme pou nou te fè, epi mwen menm avèk bon zanmi m sa nou te ale planifye pwogram sa nan komin nan avèk anpil otorite nan komin nan. Donk, nan pakou nou de Bèladè a Laskawobas, mwen t ap genyen pou m te al fè yon egzamen sikoloji, e kote nou te sou wout nan, nou te rive nan yon zòn ke yo rele Wonpa, e nou te prèske rive Laskawobas, epi mwen ta pral double yon machin polis, mwen jwenn yon lòt machin ki travèse lari an. E mwen pa t gen ni de ni chwa, mwen te oblije lage kò mwen nan yon tou, paske se te mwen menm ki t ap kondwi, epi zanmi m nan li travèse, li tonbe sou kou e li te mouri menm moman. Mwen te kapab mouri tou, mwen te kapab mouri paske lè mwen tonbe nan tou an, moto an pa t etèn, li te kòmanse bouye, li te kòmanse ap fè anpil bwi. Men jiskaprezan, Bondye te la toujou paske l pa t vle ke m mouri mwen menm. Te gen yon jennonm ki te moute sou yon pye mango anlè, paske nan tou kote m tonbe a te gen yon pye mango. Li te chita la nan pye mango a t ap fè pran repozwa li, e se te li menm ki ta pral sove m. Tout sa a se yon gras ke Bondye fè m. An nou tande kòman mwen t ap esplike, e an nou viv tou kòman kèk imaj kòman sa te ye nan moman aksidan sa a. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se avèk anpil tristès pou mwen temwanye grandè Bondye nan lavi m. Dimanch 14 jen 2015, mwen te fè yon aksidan mwen menm avèk yon bon zanmi m. Zanmi m nan te mouri, li te pran direksyon mòg. Sa se te yon bagay ki te fè anpil moun tris. E mwen menm, Bondye te bon mwen lavi, kote mwen te pran direksyon lopital mwen menm, avèk de bon zanmi m ki te nan machin ansanm avè m ta pral mennen mwen lopital. Se te yon bagay ki te fè anpil moun tris. Men gras a Dye, Bondye pa t kite mwen mouri malgre anpil moun panse mwen te kapab mouri. Men Bondye te fè mwen soti vivan. Sa se yon gras ke Bondye fè m. Mwen te genyen premye zanmi m ki te vin wè m pandan mwen te fèk sot lopital. Se te bagay ki te fè anpil moun kontan lè mwen te retwouve lavi m. Apre 3 jou, se te pral moman kote ki ta pral moman dènye omaj avèk zanmi m sa ki te mouri an, ki te vrèman tris nan lavi chak moun. Mwen te enkonsolab, mwen pa t kapab rete nan antèman an, paske mwen pa t santi mwen te kapab gade bagay sa. Yo te oblije mennen mwen lakay mwen, paske mwen te vin arive pèdi bon sans mwen. Se yon bagay ki fè anpil moun tris lè nouvèl sa a te vini. E tout zanmi danfans mwen yo te dlo nan zye, yo te chwazi mennen mò a nan kav kote li ta pral antere. Mwen pa gen yon mo pou mwen di Bondye mèsi chak jou pou jan li te resevwa mwen, li pa t kite mwen pase pa lanmò. E li toujou la, li toujou prè pou li kenbe mwen nan pla men l. Sa a se yon gras ke Bondye fè m. Jodi an se te yon plezi pou mwen pou mwen te kite nou avèk temwanyaj sa a e m ap tou pwofite di nou, se pa tout moun dèfwa ki soti ki antre, se yon gras ke Bondye fè nou chak dakò. Mèsi.